Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Komisè a. Sak pase ou arete? Se pandan m Okap m wè yo vin arete m. Ki kote ou ta prale? M ta prale Mexico. A yon lòt misye. Lobo Misiana k ap viv nan lokalite Sant, komin Site Solèy, gen relasyon anmourèz ak chèf gang Tokyo a, Obama. M nan èpòt lan epi tou m wè gen 2 mesye pran paspò m, yo pran paspò pitit mwen, yo pran paspò mesye m te ansanm avè l la. E yo fè konnen ke yo akize m de kòm madan gang. Enfòmasyon m gen, se jis lè m t ap pati a, gen kèk moun te di sa. Epi tou, Sa yo di, sa moun yo di? Yo fè yon konplo sou do m. Yo genlè rele kèk chèf, yo di se madan gang mwen ye. Men se ou avè l yo arete? Wi, sèlman. Men sa vle di ke sa? Paske nan tout moun ki gen yo, se ou sèl avè l yo arete. Sa pa kose w, sa pa vle di w anyen? Wi, l vle di m yon bagay. Bado Donald, moun Fondèblan, li menm tou soti nan menm lokalite sa, komin Site Solèy, lapolis entèpele 2 endividi sa yo nan ayewopò entènasyonal Kap Ayisyen an, nan moman yo t ap chache kite peyi a pou rann yo nan peyi Meksik. Nan menm yon rezidans, m ap pati, m ap vwayaje. Ki kote w ta prale? Meksik m ta prale. Ou ta prale Meksik. Men kisa yo di w, kisa yo repwoche w menm? Chè. Ou pa gen mo? Ou pa gen mo? Nan moman entèpelasyon endividi sa yo, fòs lòd yo jwenn nan men yo 14 200 dola ameriken ak 34 750 goud epi 500.